Menaj la la. E ou menm? Sa w di m la? Oh, pa di misye pral pati, li gentan kite w pou sa? Tèt chaje. Gason yo di w. Mwen menm. Kote gason an dous avè m, mwen dous avè w. Ou amè avè m, m amè avè w tou. Pa janm bere gason mwen menm. Wi. Ebyen dakò madanm, pa gen pwoblèm. Dakò cheri, m ap fè sa. Dakò. Mesye o. Bon kote la misye prale la, gentan kite ti dam nan mal konsa. Humm. Monchè, m pase anba a papa m mande pou ou menn. Yo di mwen ou nan yon lotèl La Colina. Ou konnen m anba yo ye a. M konn se la a pou ye. Monchè, m vin fè yon ti detant mwen la menn, paske lòt bò a m yon ti jan strese, m vin la m fè yon relax mwen. Ah monchè ou gon fason tou, fò pa kite fanm domine w tou non menn. Depi w renmen yon fanm ou lage. Se pa twòp dominasyon non papa. A vle di, ou konnen jan bagay yo ye deja. Sa gen dwa ba nou ti strès. Ah monchè w ap rafrechi w la tou. Pa m pa konnen, m pa konnen, m ka pran youn pou ou. Ah monchè m pa gen pwoblèm monchè oh, m ta rafrechi tou. Ah bon ok. Oh mezanmi. Bonswa. Bonswa. Kòman ou ye? M anfòm. Bon, mwen fè yon ti kanpe la tousèl, m pa konnen si w akonpanye, èske l ap posib pou m ta fè yon 2 minit kanpe bò la? Non, pa fòseman, paske m gon moun m ap tann. Bon, jis avan, avan ou tann moun nan, m panse li ta vrèman enpòtan m ta fè yon ti dyalòg avè w. Enbyen, pa gen pwoblèm. Paske e depi anba a m wè w, ki vle di w gentan vire lòlòj mwen nèt. E vre? Bon, jis avan mwen menm se Dodo, m pa konn si l ap enpòtan pou ou, pou w ta ban m non. M se Julie. Nèg la ou chita avè l l ap vale ou pou mande l. Ah pou tout ou pral pran bagay ban mwen tou. Kounye a e mwen k pou mande w. E rasis yo ye. Julio m pa fin tèlman gen chans avè yo non men kanmenm m ap eseye chans mwen m wè. Jòji. Se yon bon Julie li ye. Bon bagay yo menm. Monchè bagay yo pa bon menm la e sa fè m tcheke w la paske lè m rive anba la m wè timoun yo la monchè madanm m pa gen anyen nan men la m te tcheke w konnen baz mwen ye. Men n ap jere sa. Pa gen pwoblèm. Anben pa gen pwoblèm monchè. Anben m ka al a boutèy la? Anben m ap retounen wi, m pral a boutèy la. Sa w ap bay la? M ap rive devan bò kote Papèsan an. Li pa enpòtan. Bon, m panse ke ou te ka fè l posib pou mwen rive. Men si w panse kòmsi s on ti zanmi, s on senp ti zanmi, m ka ba ou l. Men kòmsi si w panse kòmsi zanmi an konplike. Bon, pou pi di w, an atandan, li ka yon ti zanmi. Paske si ou wè m vin mande w kontak ou, se ke m gen yon lòt bagay pa gen pwoblèm. Sa vle di si w ap ban mwen enfòmite, ka gen yon bagay aprè, e sipoze gen aprè. Non, m panse se yon senp ti zanmi, kòmsi lè w pa wè m ou rele m, ou mande m kòman m ye, Julie. De tout fason, l ap bon paske senp ti zanmi ka mennen yon lòt bagay. Tout bagay yo ap fèt. Tout bagay yo ap fèt, men w ap bay tèt ou pwoblèm pou li. Yon bèl fanm. E pa tèt mwen m ap bay pwoblèm, pou byen di w. Mwen vin rilaks mwen la. Men e pa pwoblèm. Non la yon bèl kote pou lè w ap gade la, gen bèl frechè, bèl bagay, monchè, lè w la ou yon lòt kote. Yeah. Alò, otèl sa la, ou fè sa w vle la. E moun e moun ou tou? Sa e lakay mwen. Se Lakolina e lakay mwen. Non, m sispèk sa wi, li pa lèd, bèl bagay wi. Monchè, mwen menm m ap degaje m djanm m la, m woule kò m tou wi. Nan basen ble sa la, on nèg lage kò w la, lajounen w ap bon. W ap byen rafrechi. Wi. Gen pisin, tout bagay. Wi, bon bagay. Anben monchè, pa gen pwoblèm non gason m. Alò, m pa ka fin bwè tout, ou konnen sa m bwè a, se Edi a monchè m ale. Ok? Anben, m ap tcheke w anba. Lè m vini, n ap jere sa. Pa gen pwoblèm. Anben ok, anfòm. Alo? Alo cheri? Kòman w ye? M bezwen w wi. M ap vin kote m, vin kote m, kote nou te kwaze an, kote ou te jwenn mwen kanpe an. Ou ka vin kote m silteplè? Enben m ap tann ou cheri. Depi maten m ap chache w, m ap plede rele w nan telefòn m pa ka jwenn ou. Sa k pase menm? Ou chita la epi w vin bwè? M pa konprann. Telefòn mwen ouvri depi maten, ok, depi maten telefòn mwen ouvri, telefòn mwen pa fèmen. Kounye a kèk randevou gen ansanm avèk kèk lòt fanm nan vin chita la w pran plezi epi m gen 2 timoun nan men m, timoun yo grangou men mwen ou pa kite pou yo manje a. Mwen vin la w pa menm salye m menm. Nan ki salye m te ye? Ki salye posiblite l te ye? Oh! Bon, kote w vin pran la? Kòman w fè konnen m? Kòman w fè konnen m la tou? Men se Sametòn ki di m sa. Sametòn sa san tèt chaje. Sametòn te fèt la wi. Bon m pa t ba l nouvèl ba ou li di w mwen la. M pa bezwen fòk pou m gen nouvèl pou m konnen w yon kote non. Tèt chaje men. Gen yon demwazèl ke m renmen anpil. Men l fè yon pakèt bann sakrifis pou mwen. Men pou la premye fwa ke nou soti, ou pa wè fason m ye, soti m sot soti ansanm avè l. Men pandan m ap mache avè l konsa, m kwaze yon bèl timoun. Ou konn bèl timoun? Mwen banm ti abiman pastè. Pastè Dexter, konprann? Ebyen konsa l vle m ye ui. E s on moun li tèlman renmen kòm m te ka di sa pale, m pa konn si e lanmou an k twòp. Li fè jalouzi pou peti bagay. Jis kounya pou m pèdi nan demwazèl la. Kounya m jis kite l al pale a demwazèl la, nan retounen m wè l ap chache m. Oh oh, m kenbe ponyèt li, e kwè l ban m yon sèl tap l ap fè diskisyon avè m menm. Ban m di w, ou gon moun nan men w ki jalouz konsa epi w ap fè jan de aksyon sa yo menm. E pa fòt mwen non, si w ta wè kijan demwazèl la bèl baz. Si e te ou menm, ou t ap fè plis pase m baz. Sa serye menm. La di jan lanmou la pa nan menm tou menm. M ap manje pou 1. Met nimewo a nan sa mwen, li pote l nan sa pou mwen frè. Nou pa manje ki oh, banm fi oh. Kite m manje anvan, kite m manje anvan. Kite m manje anvan. Fi a rèd yo anvan. Ah mwen menm li gran, li ti magra ba, li bay, li gen chè. Sak pase menm? Anyen, e bif mwen wè 3 bif senpleman vin chita la pou tann pou tann fanm, tann bouzen. Sak fè w konnen se. Lage 2 timoun yo nan menm sou bra m mande m sa m ap fè ansanm avè yo m pa menm konnen. Sak fè w konnen kòmsi ou pa ka di konsa se fanm mwen vin tann si m vin chita yon kote kot lè m bò kote w ou plede ap pale anpil mwen vin chita la m vin rilaks mwen. Ki bri m ap pale m ap plede pale anpil konsa? Ou menm ki fè sa? Ou menm ki fè sa? Lè w ap panse yon ekip bagay ki pa reyalite, m pa ka chita bò kote w. Ok. Ou chita vin chita tann timoun 2 milyon e konsa nou ye. Wap achte yon bèl bagy. Woy! Ou wè sa w di a? M te gen vizyon sa wi menn. Wap achte yon bèl bag zanmi. M te genyen l. Epi ou pral sou do pye l epi an palan an palan epi ou pral di l ou pa vin pou lagè e pou lapè w vini. Ban m di w yon bagay, èske w panse l ap asepte? Kòman pou l fè pa aksepte a menn an? Ou fè m yon bèl bag, yon bèl grenn bag. Ah wè, si m pa t vin kote w, ou pa t ap janm ban m konsèy la. Se la w pral pwouve l lanmou ke w gen pou li a monchè. Se sa w panse wi, men e pa sa k nan may mwen non mwen menm. Depi n ansanm avèk yon vye malerèz, nou toujou pa bon pou nou. Anyen pa mache. Mesye PD ap pale anpil pou initil. PD pale, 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 alò PD pale a sa pa fè m plezi non mwen menm. Li pa fè w plezi men e konsa w te sot pran m kay manman m. Ou wè m fin depafini sou pye, ou fè matlòt ap fè sil sou mwen, m ap kwaze w, moun ap di m men tèl kote w chita w ap tann fanm. Kiyès ou ye, se yon timoun 2000 w ap plede pran? Ki bagay sa yo ye? Bon, poukisa pale anpil sa la? Ou fè m nève monchè. E pou rezon sa yo, m vle kite lòt bò a m vin chita la. Sa k pase menm? Sa w vin di a, di m li pito, se pa pale anpil la k enpòtan. Non, si pale a ki dwe fèt, ou konnen fò m fè l paske mwen menm m konnen m pa ka rete toufe. Ou konnen m se yon moun m pa ka fè an move kòlè. Anben ok, ou mèt ye. Aprè, sa k pase menm? Timoun yo grangou. Depi maten timoun yo pa manje anyen. Ou pa fè manje pou yo oubyen yo grangou? Nan kòman m pral fè manje depi maten m pa menm wè w menm ou vin chita la. Ou vin ret tann timoun demen pral fè manje. Ki manje l te ye posiblite? Vin fè manje lè w vini pou manje, lè fini byen annik byen vire a kay lòt fanm. Dakò, m konprann. M konprann. Gen dwa se nan wout ou te ye tou epi kounyela ou kwaze sa m etann li ka di li te kwaze avè w epi ou tou pwofite vin kote m la. Ok, nan wout mwen te ye? E pandan nan wout mwen te ye bout non. Mwen dakò. Bonswa chè. Bonswa. Poukisa chè? Poukisa ou pa konn sa w fè deja? E mwen k pou di w sa w fè a? Ban m di w yon bagay chè. Se vre m. Kisa w pral di m? Ou pa gen anyen ou pral di m non. Tout sa ou te gen pou w di m yo, mwen wè tout, oke? Ou pa gen anyen ou pral di m la menm. Poukisa w pa tande m? Tande m chè. Se vre m konnen sa m fè a li pa bon. Men ou jis padone m. Padone w? Mesye o, ou fè m ri. Padone w? Ou kapab padone m cheri. Pou kisa w pran m? Mwen sòti ansanm avè w, ou nik pran yon fi. Kounye a m te gentan pa bon pou ou lage m, w al jwenn li, epi pou m padone w? Se ou, ebyen, konsa bagay yo ye. Wouch, ou panse, si ou te nan plas mwen, mwen te fè w sa, kijan w t ap reyaji ou menm? Ebyen, pou sa m vin la a, chè. M konnen sa pa fè w byen ditou. Men eseye tande m. Jodi a m pa vini pou diskisyon. M vin repare erè m te fè a. M vin pwouve ke m renmen w anpil. Renmen m? M pa wè sa make nan figi w non. M pa wè sa. Ditou m pa wè sa. Si w te renmen m ou pa t ap janm fè sa. Dayè ou konnen, ou wè lè yon nèg gen yon fi nan men l, fòk li fyè de mennaj li. M remake ou menm ou pa fyè de mwen. Lè ou wè yon fi nan lari an, ou wè l bèl konsa, se mari l wi k mete l bèl. Ou gen dwa ou menm pa w la lèd, se ou k pou repare pa w la. Ou vin wè non yon lòt fi, li gentan pa bon, M pa vle w toumante m. Pa manyen m, pa manyen m, wè, ou fè tout san m gate la baz, m pa bezwen di w. Tout san m gate.